200 kòb. E ou gen zam nan men w, ou gen minisyon, e zam yo koute lajan, minisyon yo koute lajan. Premyèman, kote w jwenn kòb pou, bon, ou pa pral di m la, ou pa pral di m kiyès ki ba w kòb ou e kòman w fè kòb ou. E, alò, men kote m vle vini, talè wi, kote m vle vini. Wè la, wè la, m pral poze w, m pral fè yon bagay ke moun pa fè men m ap fè l kanmenm. Èske w ka di m kot Fidel Castro te jwenn kòb pou l fè revolisyon? Non, alò tande, tande, tande wi. Kite m fini, kite m fini. Yo pa poze kesyon anndan yon lòt kesyon. Non, non, men m ap poze kesyon an, c'est moi qui pose la question, vous, vous répondez à la question. M p ap reponn li. Ok, ou ka pa reponn. Ou ka pa reponn, ou ka pa reponn. Men ki kounye a ban m di w. Tande, tande, tande. E m fè ase, m fè ase denonsyasyon deja. Sa vle di denonsyasyon m fè yo e pa bagay fòtuit, e pa voye moute. Mwen repete chak jou m di Reginald Boulos, e m ap site on zanmi, on frè, si l fache, l a fache. Mwen di Anel Belizaire, men l anndan prizon an la demanti m èske Reginald Boulos pa ba l 10 000 dola ameriken ban mwen, èske l pa konn pran kòb pot ban mwen. Jodi a e pa la nou ye. N ap pale de lajan, kòmsi kote nou jwenn kòb pou n fè revolisyon. La m p ap chwazi reponn li paske sa se yon bagay estratejik li ye. W ap goumen, ou pa gen pou w ap devwa. M pa gen pwoblèm aske ou pa reponn. Men nan men kesyon m vle poze an. Kesyon m vle poze an, ou idantifye 5 pousan de moun ki, ou pale de politisyen kowonpi, ou pale de siwo libanè, ou pale de 5 pousan ki anpeche peyi a avanse. Mentnan, nan batay w ap mennen an, si w vle tout moun mache dèyè w, si w vle ou gen moun dèyè w, si w vle idantifye alye w, piske ou idantifye moun sa yo, dabò, bon, mwen m di piske ou idantifye, m ap poze w kesyon, èske ou idantifye moun sa yo, gwoup moun sa yo, 5 pousan sa a ki anpeche peyi a mache an? Si wi, poukisa peyi an, malere malerèz ke w ap, ou di w ap defann yo, ki bò kote w lan la, ki Lasalin, ki Site Solèy, ki bò kote m nan la, Dèlma, ki tout kote nan peyi an, ki pa ka travèse de zòn an zòn, ki pa ka mache, poukisa ou pa, ou alò, piske si w idantifye moun sa yo, poukisa ou pa fè sa w gen pou fè a deja, yon fwa pou tout ou fini, epi pou peyi a kontinye e fonksyone? Ok. E w a sonje ke n ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan. Nou menm nan Fòs Revolisyonè G9 an fanmi ale manyen manyen tout, nou pa gen radyo, nou pa gen televizyon, nou pa gen kòb pou n peye moun fè gwo lòbi pou nou. Mesye sa yo ki sa yo fè? Premye sa yo met sou do nou se yon etikèt gang. Le jou ke nou, tande, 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 kite m avanse pou m ka. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Le jou ke nou ta fè yon tantativ, gen bagay nou kòmanse pran yo kòm inisyativ, moun pral di konsa ke e bandi, gang, gade pèp la te grangou, Pèp la chache wout manje, wè sa yo eseye atribiye l avèk Barbecue, pran foto moun Kamayo, di e te mwen, patati patata. Kounye a ann avanse. Mesye sa w ap pale a nou idantifye yo, nou konn enmi nou yo, nou konn kote pou n ale. Men pa bliye yo kenbe pèp sa nan yon esklavaj mantal. Fòk tout tan nou pale a pèp la, se pa t san rezon nou te konn wè Castro te chache radyo kote ke l konn fè 3 zèdtan nan yon radyo ap pale, 4 èdtan epi pou l fòme pèp kiben an, pou l eksplike pèp kiben an goumen sa m pral fè a, kote m prale. Ou konnen gen yon jounalis ameriken k ap fè yon entèvyou avè m, lè m antre anndan Belekou avè l Site Solèy, l ap gade tèminal Varan epi l ap gade kot moun yo ap dòmi, e m moutre l li prèv alapui, li wè dam nan, chanm dam nan, lè m pa ka rele sa chanm, ti kabann nan epi l wè pak kochon an ki sou kote l. Misye di konsa ke si moun sa yo aksepte ap dòmi la, se paske moun sa yo poko pran konsyans. Jodi a nou nan faz pou nou pale a pèp la. Nou nan faz pou n di etidyan yo, gade pou yo wè, tout sa yo mande nou, yo fè l. Yo mande nou 14 an lekòl, nou fè 14 an lekòl la. Yo mande nou fè 4, 5 an, jiska 8 an inivèsite, nou fè l. Lè nou fin fè tout tan sa, nou oblije al ranpe devan yo pou n jwenn yon ti djòb. Nou oblije gon marenn, gon parenn. Sa pa t sipoze fèt. Jenn fanm a jenn gason pa ka viv nan yon peyi. Moun ap kouri al Chili. Nou konn kote pou nou ale. Men lè w ap goumen frè m, fòk ou aprann goumen ak estrateji, fòk ou konn aprann goumen avèk letan. Mwen menm sonje m di w m fè 13 an nan 8 bon Lwès, m fè 14 an nan lapolis. Trè byento m gen pou m tweet e diplòm mwen te genyen nan lapolis yo. M te pran fòmasyon avèk Brezilyen, konba an milye riral. Sa k ap pase la yo m fòme pou yo. Gon pakèt bagay ke m konnen. Mwen di w konsa ke m ap goumen avèk estrateji, avèk tèt. M pa pral fè anyen pou fè moun plezi, ni pou fè sosyete a plezi. M ap ede sosyete a ouvè zye l, paske jou peyi sa wè klè, li p ap bezwen yon babekyou. Ou wè jou moun Site Solèy resi konprann goumen m nan? Ou wè jou moun Tibwa konprann goumen m nan? Jou moun Lasalin, moun Waf Jeremi, Paske menm moun anba Dèlma, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6 poko konprann rezon goumen nan. Paske yo fè moun yo kwè pa okipe Babekyou. Babekyou se pou, e kòb l ap fè. E mwen ap pibliye yon foto la, yon kay m achte Sendomeng. Wè yè, annik fini, yè dimanch lan, jodi a la yo gentan sòti foto kay m gen Sendomeng. E mayo Babekyou, mayo flè bagay, son e bagay sa yo. Se pa antre nou, se antre nou menm nou òganize yo. E nou pa gen anyen pou n kache non. Nou toujou di l, nou gen anpil, anpil dyaspora ki kwè nan nou. Ah dakò, trè byen. Ok, dènyè kesyon Babekyou, dènyè kesyon, dènyè kesyon pou m ka fini. Tande, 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 si w poze m kesyon yo. Non, tou poze, m ap tou poze w dènyè kesyon pou ka tou fini. Ok, jis kibò w ka rive? Jis kibò w ap rive? Ou mèt tou avanse epi tou reponn dènyè kesyon an pou n tou fini. Jis kibò Babekyou ka rive, jis kibò w ap rive? Lè w ap goumen, konbatan pa bay tèt li limit. On konbatan ki di tèt li l gen on limit, li gen on kote l ka rive, ou se on moun ki limite. Paske ou gen difikilte k pral parèt devan w, w ap febli, w ap fè bak. M se on konbatan, fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi alye, mwen youn, mwen tout, se de konbatan k ladan l, e nou pa gen limit. E kote n ta ka rive a, e jou n ap rive l peyi a ap wè l, e kote m vle rive, se on jou m chita, a 11 è diswa, a minwi, jenn fanm a jenn gason ap leve, y ap benyen, yo pral pran bis, yo pral pran tren pou y al travay. E y ap sòti avèk lapè despri, san yo kè yo p ap kase, ke pa gen moun ki ka vin pran yo. M ap kanpe, lè m leve je m nan katye popilè a, m gade m wè, a 5 è daprèmidi, yon ti jenn gason ki gen 19 an pa vin kote m pou l di m, chèf la, m poko manje depi m maten non, depi m maten m poko manje, pou m pa plonje 100 goud ba li. Jenn gason sa a kounye an la, pou l mete l nan yon estrikti kote ke l al lekòl, l aprann metye, l ka travay. M ap kanpe, lè m voye je m anndan Lasalin, anndan Site Solèy, Dèlma 2 bò lakay mwen, moun yo sispann twalèt nan sachè, voye nan kanal òfelen an. Lè m sispann wè moun w ap Jeremi ap dòmi menm kote a kochon, lè sa m ap kanpe. E se poutèt sa n ap prepare batay ideyolojik, batay mantal lan, menm si sistèm santi, sistèm kowonpi an ta asasine m, pou gen moun byen rapid ki pran larelèv. Paske sa k gen jodi a, mwen di on sèl jan l ka rezoud. Pa mete lapolis la devan voye pitit malere, malerèz menm jan avè nou ki nan lapolis la vin viktim. E lè yo viktim nou pa akonpaye yo. Pa mete yo devan. Men sa nou gen bezwen jodi a. On dyalòg, tout moun sou tab la, tout moun chita, nou poze pwoblèm yo de fason syantifik, metodik e responsab. Lè sa kounye an, epi tout moun ap bay griyèf yo, tout moun ap bay deziderata yo, epi n ap chita n ap di mesye, on sosyete pa ka fonksyone avèk sa. Li pa ka fonksyone avèk sa. E ann pati sou tèl baz, moun pa annik leve fè manti sou moun, ou pa annik ekri rapò, met non moun nan tout tenten, vire tounen. Pa janm gen rapò k fèt sou moun ki nan grangou. Pa janm gen rapò k fèt sou kay moun pa gen. Pa janm gen rapò k fèt sou moun ki nan katye popilè yo k ap viv pi mal ke chyen. Menm chyen Kanada, Etazini pa viv konsa. Jodi a se moun sa yo k ap plede fè rapò, kounye a pou n rekonstwi sosyete a, nèg ki rich yo, pa gen peyi ki konstwi avèk moun ki pòv. Se toujou nèg ki rich ki envesti. Men jodi a sa y ap fè moun yo anndan faktori a pa peyi. Jodi a sa y ap fè moun yo nan seri de bwat leta, jan y ap kouche medam yo, seri de bagay k ap fèt sa yo pa peyi. Ann chita sou yon baz pou tout moun ap peye taks, pou tout nèg bay yon ti gwoup moun gen franchiz dwanyè, ann koupe sa yo, tout moun peye taks menm jan, tout moun gen responsablite yo, epi pou n gen yon Ayiti kote ke Louko ap sot nan radyo sa la, Ezayi ap sot nan radyo a, Pyè Maten ap sot nan radyo a, lòt frè ap sot nan radyo a, pa gen okenn kè kase pou bagay ki pral rive nou. Jodi a, e limit mwen sa, m panse lè m rive m jwenn bagay sa yo, lè sa m ka kanpe. Mèsi anpil Babekyou, mèsi anpil, mèsi anpil. Se mwen pou remèsye nou paske nou te ban m okazyon pou m pale. Kenbe la. Ok, vwala. Ok, kwa mwen di n isi an, e se peyi n ap fè. Pa ka gon gwo bagay konsa ki rive nan peyi. Pou n kite l pase kòm. Epi pou n ta kite l pase konsa kòmsi tankou yon lèt a la pòst. E jodi a sa k pase a li trè lèd pou le Premye Minis le Doktè Ariel Henry, egalman pou le Direktè Jeneral de la Polis Nasyonal Dayiti, Mesye Léon Charles. Sa fè m poze kesyon an, an prensip si Mesye sa yo ta konprann sa k pase a, byen ke Babekyou li menm li gen pozisyon l sou entèvansyon de lapolis fas a G9. An prensip, si mesye sa yo te vrèman te pran responsabilite yo, menm jan n te di l 12 mas 2021, Aprè operasyon lapolis donk nan Vilaj de Dye a, nan demen tout moun te ret tann, t ap ret tann ke lapolis retounen Vilaj de Dye. Sa fè m mande Babekyou maten an jis kibò l prale e de fèt li reponn. E de fèt li reponn, donk n ap gade pou n wè sa revolisyon li menm l ap pwone an, kote l ka al avè l, e ki wout ke revolisyon sa ka pran. Ok. Mentnan, m ta renmen vrèman fè yon pale maten avèk yon nèg tankou le député Jean Tolbert Alexis, paske depi yon sèten tan m wè l ap pran pozisyon, li pran pozisyon pou le doktè Ariel Henry. Paske ou konn sa ki gen nan kesyon Ariel Henry a, nan kominikasyon Ariel Henry, zewo. Kominikasyon se zewo, pa gon.